Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo sòti Dekouvri, Konnen, Vann Ayiti. Se yon emisyon Le Paradis Haïtien pote pou ou nan lide pou pi byen konstwi naratif ayisyen an. E jan ke nou toujou fè l, sou plato sa a, nou envite yon moun ki kapab pale de naratif, ki kapab montre nan sektè ke li ye a, kòman li menm li kapab poze pyon pou li pi byen ede konstwi naratif sa a. E jodi a, nou vrèman ap resevwa yon moun ki pase de prezantasyon e nou pral pale de yon sijè ki ase enteresan avèk li, ki se konbit. Si n ap pale de konbit, gen yon non ki monte nan tèt nou otomatikman. E moun sa a, m p ap pale anpil pou m prezante non l. Se Louino Robillard. Louino Robillard, ki li menm sètènman, jan m sot di an, ki pase de prezantasyon. Jodi a nou pral gen yon bèl ti echanj avèk li pou nou pale otou de konbit, de naratif ayisyen an. Louino, m ta renmen sètènman pou prezante tèt ou. Kòm abityèlman nou fè nan emisyon an, nou toujou envite envite nou yo pale de tèt yo byen avan ke nou kòmanse pale de naratif ayisyen an. Kiyès ou ye, Louino? Bon, premyèman, se salye w, e m salye Wendy, e se yon plezi pou m sou plato a avèk nou, sou dekouvri, konnen e Ayiti, vann Ayiti. M panse se 3 mo ke nou mete ansanm ki trè fò, ke nou dwe viv avèk li jounen jodi a pou lòt Ayiti nou reve a. Kesyon w lan se yon kesyon ki ase lou, pale de Louino Robillard, mwen konn prefere renmen tande moun k ap, pi bon prezantasyon ke m tande de tèt mwen, pa mwen ki fè l pou tèt mwen, se de lòt moun ki fè l. Men m ap kòmanse konsa, Louino Robillard se yon Ayisyen ki fèt nan depatman Nò peyi Dayiti, yon komin ki rele Sen Rafayèl. E a trè jèn laj mwen, paran mwen te vwayaje avèk mwen vini nan depatman Lwès, e Site Solèy, komin Dèlma alepòk, ki ta pral vin komin Site Solèy. E se sa k fè mwen wè tèt mwen kòm yon Soleyen. E mwen grandi la, mwen toujou di mwen grandi nan yon anviwònman Site Solèy, li di sa l vle di pou tout Ayisyen. E mwen grandi kote mwen aprann lanmou, Site Solèy aprann mwen lanmou, li aprann mwen lahèn, li aprann mwen fènwa, li aprann mwen limyè. E se pou sa mwen di se youn nan pi gwo inivèsite ke m janm pase nan lavi mwen, e ki ede mwen konprann yon pakèt bagay. E se la mwen ale lekòl primè, e se la tou mwen fè yon bon pati nan lekòl segondè mwen. Epi, apre sa mwen etidye devlòpman kominotè. Premyèman, se jesyon minisipal avèk Leta ayisyen, Ministè de Lenteryè, epi INFP alepòk. Se te yon pwogram ke yo te fè pou yo fòme de kad pou meri yo. E mwen menm m te pran fòmasyon, antre parantèz, m te pran fòmasyon pou m te vin yon kad nan minisipalite yo. E aprè sa, m pral fè yon metriz nan devlòpman kominotè e peace building nan peyi Etazini. E depi lò, mwen lanse mwen, e m kapab di tout karyè mwen, e pou mwen kapab wè kòman m kapab bay kout men avèk Ayiti. E mwen patisipe nan fonde e enpe òganizasyon e mouvman sosyal, men m ap plis pale de Konbit Solèy Leve, ki se yon mouvman sosyal ke nou te fonde nan Site Solèy, se egzakteman pou nou chanje naratif Site Solèy. E avèk Konbit Solèy Leve, e nou ede a vrèman fè yon trè bon travay. Petèt moun k ap tande m kounye a ki di, kot travay sa a? Paske moun yo wè Site Solèy la vin yon Site Solèy tèt chaje kounye a. Men non. E m kwè se sa nou pral mete aksan sou li nan emisyon sa a. Kesyon de naratif la, li gon pati vizyèl ladan li, men li gon pati mindset ladan li, ki se anndan tèt moun yo. Gen anpil chanjman ki fèt nan tèt yon pakèt jèn soleyen jounen jodi a. Menm si m kapab di fizikman oubyen vizyèlman moun yo kapab wè bagay yo dejenere, men nou gentan wè gen yon jenerasyon lidè ki ap vini e ki ap pote chanjman sa, paske nou envesti nan yo pou yon bon dizèn lane. E atravè menm pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy sa, yon pakèt jenn e ki rèv, ki swaf chanjman nan Site Solèy, ke m fè pati yo, te lanse pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Se pwojè pou dote peyi Dayiti youn nan pi gwo bibliyotèk modèn ki ap janm gen nan peyi a. E pwojè sa li rive a 60 pousan de konstriksyon li. Malerezman, toujou avèk pwoblèm de tibilans politik, ensekirite, lakoz pwojè a li gon faz ladan li ki kanpe, ki se faz konstriksyon an. Men nou toujou ape travay paske nenpòt ki lè nou jwenn yo ba nou ti stabilite, m kapab di sekiritè sa, pou nou relanse. Epi menm pwojè sa li pati avèk yon pakèt lòt pwojè ki pran nesans atravè li menm, pa egzanp pwojè Sant Sosyokiltirèl Toumond ki se yon konbit, epi gen anpil lòt konbit ankò, konbit Gwòt Sen Rafayèl, byenke nou pral antre nan emisyon an nou ka pale plis. Men an jeneral se Robillard Louineau ki toujou mete tèt li a dispozisyon, m kapab di kominote ayisyèn nan, paske nou kwè peyi a ba nou, nou dwe ba li bak. E talè a la, w ap pale de ou menm ki soti Sen Rafayèl, ki fèt Sen Rafayèl, ki rantre Site Solèy. Site Solèy ke nou konnen tou kòm yon zòn ki gen yon trè move naratif sou li. E sètènman, sa se yon bagay ki afekte w antanke moun ki grandi Site Solèy. Menm jan tou, sètènman sa ka afekte w, ou menm ki grandi ann Ayiti, ki gen yon move naratif sou li tou. Kisa chanje naratif vle di pou ou? Ki jan ou menm kòm Ayisyen, move naratif sa a ki sou do Ayiti, menm jan kou Site Solèy, afekte w? M kwè nenpòt ki Ayisyen, yo grandi avèk yon fado sou do yo. E nòmalman se pa yon fado pou l ta ye pou sa nou reprezante kòm pèp. E nou se pèp imajinè la ke jounen jodi a ap pale de li a. Lè w tande y ap pale de yon fim ki rele Wakanda, pou mwen imajinèman se de Ayisyen yo ap pale. Paske nou se, m kapab di, se nou menm ki se bèso e m kapab rele libète dans le monde. Se nou menm ki bèso dwa imen dans le monde. Paske avan Ayiti kòm peyi, tout moun pa t egal. E pa paske m di jounen jodi a moun egal, men menm si sou papye jounen jodi a nou siyen dè zakò kote moun sipoze egal. E se Ayisyen ki vini ki di ke e moun pa sipoze ap nan chenn pou ap travay pou anrichi de lòt moun. E se Ayiti ki bay nesans avèk tout sa w wè an tèm de teknolojik ki gen nan lemonn kounye a. Moun pral di kèt ben nou pa envante anyen men non. Nou envante yon bagay ki se an nou use mind nou olye nou ap anchene moun ki pou travay pou nou. So m ap pale de yon Ayiti de 1803 oubyen 1802 si nou vle. E sa vle di se yon Ayiti nenpòt kote w ye nan mond lan w ta sipoze trè fyè pou di men kiyès ou ye. Men soti de 1802, 1803, kisa nou fè aprè dat sa yo? Dizon aprè sa nou gen premye janvye 1804, e Gonayiv kote nou deklare tèt nou peyi. E men aprè sa, se tibilans tout tan. Nou tiye premye prezidan nou, premye anperè nou ki te papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines. E aprè nou pral konnen tout twoub politik ki pral gen, nou pral peyi sa nou batay pou li ansanm, pou nou fè l vin yon repiblik, nou pral divize l antre nou. Nou chak pral pran pati, sa ki nan nò, sa ki nan sid. E ou pral jwenn yon peyi, oke, ki pral avèk Bwaye, ki pral yon sèl peyi pandan 25 an avèk Bwaye. Men pandan 25 an sa kisa nou fè? Se yon peyi ankò ki t ap toujou sibi presyon ekonomik paske alepòk nou te gen yon dèt ke nou ap peye. Sòt fin peye dèt la kote Ayiti vin tèlman pòv, ebyen lè w si pòv konsa sa k vin gen ou vin gen de kriz politik, ou vin gen de batay pou ti resous ki genyen an. Ebyen batay pou ti resous ki genyen an, jounen jodi a mete Ayiti kote l ye la. Nou pase tout kriz politik, kriz ekonomik, kriz sosyal e depi w gen kriz sa yo, otomatikman nou pral vin gen sa k rele kriz sosyal la ki tou edikatif la tou. Lè sa ou vin sispann jwenn mwayen pou fòme moun. E lè sa nou vin jwenn de jenerasyon ki pase, nou fin pale de Bwaye, nou pral tonbe nan tout prezidan de doublou, sa yo rele de doublou ki nou vin konnen an, nou vin tonbe nan okipasyon amerikèn. So Ayiti sa ki se premye pwisans nwa a, men l vin tonbe anba yon okipasyon. Ebyen la a, se la depi la a nou kòmanse pèdi vrè naratif Ayiti a. Paske nou se yon peyi ki fèt lib, nou fèt pou nou kenbe libète, pou nou ap pwone, pou nou ap chache libète patou. Men, via avèk enjerans ke nou te genyen vin fè se lòt peyi, nan lide pou yo vin pote nou konkou, e yo vin okipe nou. E la, nou kòmanse pèdi naratif sa depi apati de 1815. E rive jiska 1915, 1934, Ameriken yo vin ale 7, men nou toujou tonbe nan kriz politik. An 1957, sa k pral vin tonbe, ou pral tonbe avèk diktati. Ou vin tonbe avèk Divalye. E lè w vin gen Divalye de 1957 e jiska 1986, se yon diktati fewòs ki vrèman pa t travay pou ini Ayisyen, men pou divize Ayisyen. Epi se konsa naratif sa ap mennen, mennen jiska se kote nou ye la. E avèk Divalye ki fin ale, m ap pale de Jean Claude kounye a, ki fin ale an 1986, la nou konnen oke nou pral repati peyi an 1986, e jounen jodi a men nou sou 36 an de move naratif ankò. Sa vle di, lè n ap pale de move naratif peyi Dayiti, anpil fwa moun yo ap pale de moun yo ap pale de sèlman listwa, de ensekirite, men non, li vrèman anrasine avèk anpil bagay. E kounye a la, si li osi anrasine konsa, travay pou nou fè pou nou chanje naratif Ayiti a, li sipoze yon travay doub. Non sèlman pou nou ap travay paske nou gen anpil bagay pou nou vann an Ayiti. Nou gen listwa nou pou nou vann, nou gen yon bèl peyi avèk bèl plaj, nou gen yon kilti ki anraje, nou rele kilti sa yon kilti plizyè koulè, miltikolò. Ya, egzakteman. Ou gen yon trè bèl peyi, yon trè bèl pèp. Men imedyatman ou vin gen pwoblèm ekonomik sa ki pral vin ba w pwoblèm chomaj, moun pa ka al lekòl, moun pa gen bon nivo edikasyon pou yo apresye sa yo gen nan anviwònman yo, ebyen move naratif la deja kòmanse depi bò lakay nou. E apa de sa, li pral kòmanse chanje kòmsi move naratif ki soti Site Solèy la, byen si li pral atake Dèlma. E kounye a la w gen Dèlma, kounye a w vin gen Petyonvil, kounye a w vin gen Kafou, vin gen tout sa yo, kounye a la w vin wè move naratif sa li vin yon move naratif ayisyen. Men alepòk te gen plizyè peyi anndan Ayiti. Lè peyi andeyò e peyi an vil, pa egzanp nan kapital peyi Dayiti te gon moman, pa t tèlman gen move naratif pou li, se sèlman lè yo di w nèg andeyò epi w pral jwenn tout lòt bagay, men jounen jodi a depi yo di w, depi nenpòt kote w ale kounye a yo di w moun lwès kòmsi w sou kou, ou prèske di, jounen jodi a gen tout yon kanpay k ap di kòmsi lwès pa Ayiti, se lòt kote oubyen si moun yo vwayaje yo di yo pa Ayiti, se lòt kote yo ki Ayiti, men se jis pou m kapab montre kesyon de naratif sa, se yon bagay ki trè fonde, men kounye a kòman li afekte m pèsonèlman. So, li tris, pandan m ap eseye reponn kesyon sa, men m tou ap fè tout bagay pase nan tèt mwen. Jan m t ap pale, m fèt andeyò, m vin isit, m prèske bay tout lavi mwen, e m gen sèlman 36 an, nan 36 an sa, m prèske ka konte yon 15 an karyè ladan l depi mwen ap envesti mwen nan nivo nan lavi kominote a. Men, èske m ka kantifye rezilta yo? M pa kwè. E se sa ki fè m tris. Se kòmsi yon peyi ke ou bay tout ou menm, e jounen jodi a ou pa ka, ou pa wè rezilta yo. E se pa sèl mwen k ap viv sa. Se prèske tout Ayisyen ki devwe. Paske antanke yon jenerasyon, lè w vini, ou vini pou w make jenerasyon w. Ou vini pou w make pasaj ou. Se kòmsi m santi nou sou pwen pou ke nou rate pasaj nou e nan peyi sa a. Men la sèl choz li pa two ta. Li pa two ta paske gen yon emisyon konsa pa egzanp. Li pa two ta paske nou toujou kwè e li kapab chanje. So, m kwè nou pa dwe ret sou sijè sa. Donk sètènman sa se yon bagay ki afekte w anpil, menm jan avèk anpil lòt. Ou t ap pale talè a de naratif ayisyen an ki sètènman kòmanse depi avèk endepandans lan. E nou konnen youn nan zouti ke zansèt nou yo te vrèman itilize pou fè endepandans sa a, se te men ansanm, tèt ansanm, konbit la. Konbit, se yon mo ke nou itilize anpil sètansi. Donk, se yon mo sètènman yo menm di l ap galvode tèlman moun itilize l pou fè òganizasyon de lòt estrikti ki petèt pote non konbit, men ki pa gen valè konbit yo ladan l. E kounye a, m ta renmen konnen, Konbit sa a ki sètènman te sèvi zansèt nou yo pou yo pran endepandans, ou menm, kisa konbit vle di pou ou? Ki sètènman ap pwone konbit yon bon bout tan, kisa l vle di pou ou? Ki kote konbit sa a li menm soti pou li vini la jounen jodi a ke tout moun ap itilize l, e kòman sa a, konbit sa a, sa l vle di pou ou a kapab vrèman itil nou kòm pèp pou nou eseye chanje naratif sa a? Premyèman, pandan emisyon an, lè w t ap entwodui, lè w te di konsa lè moun pale de konbit, non mwen moute nan tèt moun yo. Men, pou m pi modès, pou m pa kite ego mwen pote mwen ale, m kwè non moun ki sipoze moute nan tèt moun se Madam Odette Roy Fombrun. M kwè se yon moun ki fè yon pakèt travay pou nou eseye sove sa k te genyen an epi pou jenerasyon pa m nan apò la vin jwenn yon bagay pou nou konstwi sou li. Men si nou ap remonte, e Ayisyen, Ayiti an li menm se yon peyi konbit, se yon peyi konbit jis fason peyi sa fèt, jis fason peyi sa fonde, li fonde sou sa nou rele la fòs kolektiv. Jis pa definisyon kisa konbit vle di, se fòs kolektiv. Se tout sa yon moun pa ka fè, de moun pa ka fè, e senk moun mete ansanm pou yo fè l. E lè pou nou te, lè pou nou te fè premye reyinyon nou, sa yo rele premye kongrè nou, pou nou di ke fò nou sòti nan sitiyasyon nou ye la. La nou remonte jiska lane 1792, avèk Douti Boukman, Seremoni Bwa Kayiman. Seremoni Bwa Kayiman. Se premye reyinyon fizik, se premye kòlòk, se premye senpozyòm, jan w kapab rele l la, konbit ki fèt. Se kote Ayisyen ki sòti dan de rejyon diferan, alepòk ki pale lang diferan, e deside pou yo met tèt yo ansanm pou nou fè yon bagay, pou nou fè sa moun yo rele jounen jodi a sinèji, pou nou mete fòs nou ansanm pou nou kreye yon sinèji e pou nou retire chenn nan pye nou pou nou vin lib. Ebyen se premye konbit ki pral fèt. Kounye a ki kote bagay sa soti? Lè w ap pale de Lafrik, w ap pale de sa yo rele berceau de l'humanité. Tout sivilizasyon ke w ap jwenn jodi a, tout dekoule de Lafrik, listwa. E pèp afriken yo, yo gen yon fason de viv. E nan fason de viv sa yo, se viv ansanm, se pataj. Se nan yon lakou ou jwenn, nan yon vilaj, m p ap menm di lakou, se kòmsi lè w ap pale de mo lakou a, ou santi menm li twò modèn. Nan yon vilaj, ou jwenn plizyè fami ansanm, moun ap manje ansanm, moun ap kwizine ansanm. Ebyen, dan lèzane 1500, lè Ewopeyen yo kòmanse konpwann pou yo kapab al chache moun nan peyi Lafrik, nan kontinan Lafrik la pou mennen dan dè peyi, pa sèlman Ayiti, pou moun yo pa panse se sèlman an Ayiti yo t ap mennen moun. E yo pran moun sa yo, ni, lè nou di ni san anyen sou yo. Dayè fason yo transpòte nou se bagay nou pa menm bezwen imajine jounen jodi a. Yo pa t pran nou avèk anyen e yo pran nou dan dè kontinan, dan dè peyi diferan ki pale de dyalèk diferan e lè yo vini yo melanje nou ansanm. Sèl grenn bagay ke yo pa t ka retire de nou alepòk, se koutim nou, se mès nou. E koutim nou, mès nou kisa l te ye? Se manje ansanm, bwè ansanm, travay ansanm. Sa vle di lè w pran moun sa yo ki soti dan de rejyon diferan w mete yo ansanm, Ewopeyen yo alepòk ki te trè entèlijan, se de sibdivize moun sa yo paske yo pale lang diferan pou ke yo pa janm jwenn sinèji sa a pou yo fè anyen. Ebyen kilti yo ki pa t twò diferan pase sa, paske lamajorite dè esklav yo te sòti dan Lafrik de Lwès. Ebyen kisa moun sa yo te genyen an komen? Se travay ansanm. E travay ansanm sa vin mete, menm si nou ap travay nan chan nou diferan, ebyen sa nou pral kreye kounye a la, nou konnen sa n ap fè la a, jan n ap viv la pa konsa l dwe fèt, ebyen se la nou pral jwenn avèk premye kongrè sa ki se avèk Dutty Boukman ki se premye reyinyon an. Sa vle di premye konbit ofisyèl ki fèt nan peyi Dayiti, li fèt yon 14 dawout e m kwè se 1792 oubyen 91 si m pa twonpe mwen. So sa se orijin konbit la, m vle pale de Afrik de Lwès. Men gen plizyè kote jiskaprezan lè w ale, pa egzanp lè w ale nan dizon nan Lafrik di Sid pa egzanp, moun yo gen yon bagay yo rele Ubuntu. Ubuntu ki se faisons ensemble, se konbit toujou. Mwen te ale nan peyi nan Lafrik de Lwès e nan Gine Konakri. Yo gen yon bagay ki rele Wantanara. Wantanara ki se konbit ankò. Sa vle di chak rejyon yo gen yon bagay ke lè moun yo, non diferan se menm pratik yo. Ebyen se la konbit sòti, men konbit la li menm se pa mo a li menm nou sòti avèk li an Afrik. Kòm nou gen de tradisyon diferan, nou gen de fason nou di yo, ann kreye, ann met tout sa ansanm pou n kreye yonn pou tè sa. Ebyen li rele konbit, ebyen se apati de la nou pral fè tout sa w konnen aprè reyinyon sa nou fè avèk Dutty Boukman, nou pral genyen le 18 novanm, nou pral gen tout batay ke w konnen pou nou bay peyi sa nesans. E kounye a la, sa k fè jounen jodi a lè moun pale de konbit ann Ayiti, moun yo refere li avèk lagrikilti. Men kote sa sòti? Aprè nou fin pran endepandans, nou pouse fransè yo e nou pa bezwen retounen sou sa, men nou konnen estrateji pou nou te pran endepandans, sèl grenn estrateji ki te rete, se te brile tout sa k te gen sou tè a. Paske nou te vin konprann se pa nou menm ki enterè moun yo la, se byen yo. Ebyen pou nou debarase nou de moun sa yo, se debarase nou de byen yo. E se estrateji ke nou te fè, nou te brile tout bagay, ekonomi an te sanse kraze. Men aprè ou gen tè a, ou gen nou menm kòm esklav, kisa pou nou fè kounye a la? Ebyen, papa nasyon yo alepòk di, nou dwe travay ansanm, nou dwe fè konbit pou nou travay latè. E se la moun yo vin plizoumwen sonje konbit se nan travay latè, men konbit la gon listwa, gon istorisite ki pi long ke vrèman travay latè. E m byen kontan ke w fè apwòch sa a. Paske n ap pale la de konbit e de naratif ayisyen an. Naratif ayisyen an ki se sètènman rakonte on istwa sou Ayiti. Rakonte on istwa sou Ayiti, kounye a, nou pral eseye melanje bagay yo. Nan gade kòman konbit la li menm an swa, kòm zouti, kapab ede pi byen konstwi naratif ayisyen sa ke nou ap pale a. Kòman l ka patisipe nan sa? Efektivman, m kwè toutan nou ap di li, e premyèman fò n moutre moun yo, fò n fè yon ti bak avèk moun yo pou n gade kote nou sòti. Ou wè peyi Dayiti, se yonn nan peyi ki fè plis esè avèk sistèm de gouvènans dan lemond. Nou fonde peyi a avèk sistèm enperyalis, kòmsi kote ki gen wa, avèk anperè, anperè Desalin. E nou pral mete peyi a avèk kesyon de demokrasi, ou tande moun yo ap pale, Ayiti te pase nan demokrasi depi avan 1986 sa. Paske nou te genyen sa ki te rele repiblik. E repiblik se kisa l te ye, se vrèman pouvwa ki reprezante pa avèk Petyon, avèk Petyon. E nou vin kite sa, nou vin tonbe dan sistèm wayalis sa nou te genyen avèk Kristòf. E soti nan sistèm sa yo, nou tonbe nan yon pakèt lòt sistèm menm ke menm bliye non yo, men sa k pi resan nou te konn di diktati avèk lè Divalye. E aprè pou nou vin tonbe nan demokrasi. Se jis pou m di Ayisyen, prèske tout sistèm ki egziste dan lemond, nou sanse pase yo deja. Menm byen di tout sistèm ki egziste dan lemond. Kounye a, kisa ki egziste pou nou, Ayisyen? So, m toujou di nou eseye tout bagay men nou poko eseye tèt nou. E jounen jodi a, si nou ap pale de chanjman de naratif, paske lè w pale de naratif, m pa vle moun yo pran mo naratif la an li menm, paske lè w wè naratif, se kòmsi w vle wè se yon bagay, e se la bote, ou konprann? Se pa sa k ap pale la. Se lèt ayisyen k ap pale la. Kòman Ayisyen dwe ye, kòman Ayisyen dwe reprezante jounen jodi a. E lè w ap pale de naratif Ayiti, w ap pale de naratif ayisyen. Fòk nou wè Ayisyen dabò, apre sa pou nou wè Ayiti, paske se Ayisyen ki fòme Ayiti. Kounye a la, kòman konbit kapab ede pou vrèman chanje naratif Ayiti? Il faut passer pa konbit. Il faut fè konbit dans toutes les directions. Les sphères. Les sphères. Fò nou fè konbit nan edikasyon. Pa egzanp, jounen jodi a la, nou an 2022 kanmenm, ou bezwen yon sistèm edikasyon ki adekwa, ki konpetitiv, ki ap kreye des citoyens du monde. Paske peyi ke w te genyen dan lèzane 80 yo, se pa peyi sa w genyen an 2000, an 2022. Kounye a se de sitwayen du monde ki ap kreye, kounye a si w gen yon sistèm edikasyon ki pa reponn avèk sitwayen w lan, w ap kreye de sitwayen sèlman pou Ayiti. Ebyen la nou bezwen, e anpil fwa se kisa ou bezwen pou fè edikasyon sa yo. Pi gwo pwoblèm ki gen avèk lòt sistèm yo se paske yo baze sou lajan. Konbit pa baze sou lajan. Konbit li baze sou enèji moun, li baze sou fòs moun, sou lanmou, sou konpasyon, sou anpati, sou la kreyativite. Se sa k vrè fòs konbit la. Kounye a nou te kapab di konsa, bon, vi avèk lajan ke nou gen jounen jodi a, nou pa gen ase de kòb pou nou ta gen pi gwo sistèm edikasyon ki, men non! Nou kapab. Nou kapab paske nou gen moun yo. Ou gen dwa pa gen kòb pou peye yon pwofesè ke ou fòme, ki fòme pou anpil tan, men avèk konpasyon, lanmou, patriyotism ke pwofesè sa gen pou Ayiti, l ap pwè pou l menm travay a mwatye, paske l konnen fò l pataje konesans li. E la n ap pale de konbit la. Fò gen yon sistèm edikasyon ki ale pou Ayiti. Se yon sistèm edikasyon ki wè avèk sosyo-antwopolojik pèp la. Paske jounen jodi a, ki tip de Ayisyen w ap kreye? Poukisa nou gen yon Ayiti ki ase konplèks konsa o nivo politik, o nivo ekonomi? Poukisa yon Ayisyen, gen yon pakèt kesyon pou nou poze, fò n chache repons yo. M pa gen repons yo. M jis ap poze kesyon yo. Men poukisa Ayisyen osi diferan konsa? Ebyen gen yon grenn bagay. E talè a menm, avan menm nou moute sou plato a, m t ap pale avèk Jonathan, nou t ap pale de sa. Sistèm nou gen jounen jodi a la, nou dwe, sa ki plis primòdyal pou nou, ke moun yo inyore la, moun yo panse se sistèm inivèsitè, pwofesyonèl, se pa sa ditou. Se lekòl primè nou yo jounen jodi a ak tout bagay la. Ki kalite sitwayen ke nou ap fòme nan nivo kindègadenn, nan nivo primè? Paske edikasyon sa yo, se la nou fòme moun. Lè w rive pi wo, se de pwofesyonèl ke w fòme. Ou pa fòme moun ankò. Sa pou moun yo ye a, yo gentan ye l deja. Yo sèlman al pran de disiplin nan nivo inivèsitè pou yo travay nan lavi a, pou yo navige lavi a. Men moun avèk anpati, avèk patriyotism, avèk sitwayènte, ou fòme moun sa yo alabaz. E se sa nou ap rate depi lontan. La m sèlman nan konbit edikasyon an. Pou nou reponn avèk sa, fò n pase pa yon konbit edikasyon. Sa n vle di pa konbit edikasyon, se yon konbit kote, se yon edikasyon kote tout moun patisipe ladan l, nan tout nivo a. Se yon edikasyon ki pa fèt sèlman anndan sal de klas yo. Tout sitwayen konnen ki responsablite yo genyen. Kwa nou ka al gade lòt konbit toujou, ann pale de konbit sante. Pase de pi gwo, 3 pi gwo pilye ou bezwen nan yon peyi, ou gen 3 bagay ou bezwen. Edikasyon, sante, sekirite. E katriyèm nan li rele kominikasyon. E n ap pale de kominikasyon la, nou p ap pale sèlman de entènèt, de bagay sa, moun konn sa. W ap pale kominikasyon, w ap pale de wout, w ap pale aksè an jeneral. Sa vle di, nou gen yon konbit nan 4 direksyon fondamantal ke nou dwe fè la. E se responsablite sitou jenerasyon pa m nan avèk ou. E vrèman, se yon bagay nou pral kreye, paske nou se yon jenerasyon k pa t konn devlòpman. Nou pa t konn yon Ayiti w ap tande manman w, papa w lè l ap pale, l ap di, lè m te nan lane 60, 70, men kòman Ayiti te ye. Ou menm di m sa w sonje de Ayiti. Di m yon bon bagay ke w sonje de Ayiti. Nou pa sonje anyen. Pou ou la, e jan w ap di a, konbit la, se, anfèt, naratif ayisyen an, se dabò wè lèt ayisyen, wè moun nan, wè kòman nou kapab konstwi moun nan dabò, e youn nan meyè zouti, ou sot di l ke nou kapab konstwi moun nan, se avèk konbit la. E ou te eseye la pale de diferan fason ke konbit la li menm li kapab antre nan tout sfè lavi nasyonal la pou ke nou kapab pi byen konstwi Ayisyen sa e pi byen konstwi Ayiti sa ke nou tout reve a. Donk, kounye a, lè nou ap antre menm nan non emisyon an ki se Dekouvri, Konnen ak Vann Ayiti, m ta renmen ke w di m, konbit la, kòman l ka ede nou pi byen dekouvri Ayiti? Kòman l ka ede nou pi byen konnen Ayiti? E kòman l ka ede nou tou pi byen vann Ayiti? Premye travay pou nou bay ti jèn ayisyen an jounen jodi a, se aprann dekouvri, konnen ak vann tèt li. Paske Ayiti se mwen. Ayiti se ou, Ayiti se li. M sonje lè m te aprann konn tèt mwen. Mwen m toujou di moun, se tankou m gen anviwon 12 an. M aprann konn tèt mwen se 12 janvye 2010. M te nan yon sitiyasyon kote m wè, pou mwen menm alepòk, paske m pa t menm konn sa k tranbleman, la n ap tounen nan kesyon sistèm edikasyon ankò. Paske yon peyi tankou Ayiti ki gen osi de tout kantite de fay sa yo, m ta sipoze konnen kisa ki yon tranbleman de tè. E m si ke majorite Ayisyen ki t ap viv tranbleman de tè pa t konn kisa l te ye menm jan avèk mwen. E lè m te nan sitiyasyon sa kote peyi a te tou nwa devan m, m wè moun k ap blese moun, mi ap tonbe sou moun, e m di la a, m pa mouri la, depi m pa mouri, m gen yon misyon. E se la m te kòmanse dekouvri, avèk konnen, e vann tèt mwen. So, premye travay ki pou fèt la, se aprann Ayisyen dekouvri avèk konnen e vann tèt li. Ou wè depi w konn tèt ou, w ap chache mwayen pou konn lòt moun ki bò kote w la pi byen. E se egzakteman travay sa ke n ap eseye fè avèk Konbit jounen jodi a. Moun kapab di, mesyedam Konbit sa yo, sa fè depi 10 an ke nou ap tande yo, yo te nan Konbit netwaye kanal nan Site Solèy, aprè nou vin tonbe kon bibliyotèk Site Solèy, vire tounen yo gon Konbit, yon bagay. Wè devlòpman, se yon pwosesis syantifik ke l ye. Pa gen okenn moun avèk yon bagèt majik ki kapab chanje yon peyi. Ou ka petèt chanje yon anviwònman yon bagèt majik. M ap pale de yon bagèt majik 15 an. Nan 10 an ou ka retransfòme Pòtoprens, fè l sanble a Dubaï. Men ou pa ka fè yon Ayisyen nan 10 an sanble avèk, m pa konn kòman yo rele moun ki Dubaï yo, Doubeyen an. Ou pa ka fè l sanble a Doubeyen an. Men ou ka fè Ayiti sanble a Dubaï. Sa vle di, ya gen 2 tip de chanjman. Gen chanjman anviwònman, epi gen chanjman espès ki ap viv anndan anviwònman pou pwoteje anviwònman, pou pran swen anviwònman. Mwen toujou di, chanjman Ayiti p ap osi di pase sa. Se chanjman Ayisyen ki tout pwoblèm nan. E se la nou met tout pwa a. Sa k fè n ap pèsiste sou kesyon edikasyon an. Si yon moun mande m si Ayiti pral chanje, paske m gen de moun la ki di w, tankou moun politik yo, dèfwa yo fè sa tout tan, moun nan di w wè la, e nan 5 an la, nou pral chanje peyi a. Men, moun tankou m, moun tankou w, ki nan domèn syantifik, ki nan domèn rechèch, bagay sa yo, nou konnen se manti. Paske ou wè lè chanjman ap vini, ou konnen l ap vini. Paske chanjman lè l ap vini, gon baz ki fèt pou li. E le pli souvan, baz la kote l fèt, li fèt nan edikasyon. Se trètman w ap bay timoun ki nan kindègadenn nan jounen jodi a. Se trètman w ap bay timoun ki nan lekòl primè la jodi a. Fason w ap transpòte l pou l al nan lekòl la. Fason sal de klas yo sitiye yo. Fason pwofesè yo trete timoun yo. Depi m kòmanse wè sa ap chanje, m ap di nou pral gon peyi ki pral chanje nan 10, 15, 20 tan. Paske se timoun sa yo jounen jodi a se yo ki pral lidè nou demen si Dye vle. Men trètman ke nou ap ba yo jounen jodi a, non. Se sa k fè, kòman konbit la kapab kontribye nan ede vann yon pi bon naratif Ayiti oubyen Ayisyen, se konbit la menm. Talè w te kòmanse pou di moun tande konbit anpil. Konbit pa yon bagay ki nouvo pou okenn Ayisyen, tèlman n tande l. Men nou gen yon tandans, se pa yon tandans ki wè avèk nou sèlman. Gen yon ansanm de bèl mo, yon ansanm de bèl tèm, yon ansanm de bèl tematik, nou gen tandans pou n jis pran yo, n ap jwe avèk yo. Paske se yo k fè, paske nou gen yon aparans ke nou ap chache. N ap chache pou n parèt bèl devan je lòt moun. Men èske bèl mo sa a, bèl tèm sa a, bèl non sa a ke w pran, ou reyèlman ap travay pou li vre? Èske w konn ki ansanm de valè, ki ansanm de prensip ki dèyè l? Ou wè konbit? Konbit se prèske parèy pou demokrasi. Konbit trè di. Li difisil pou moun konbitis. M dezole pou m di sa. Li difisil pou moun konbitis paske gon ansanm de prensip fondamantal pou swiv, gon ansanm de règ, gon jan pou trete moun, gon jan pou trete lanviwònman, gon jan pou trete lèzannimo yo. Si w poko prè pou fè bagay sa yo, ou pa ka yon konbitis. Ou ka toujou bay òganizasyon lan pote non konbit, ou ka toujou bay pwojè la pote non konbit. Dayè m wè plizyè ONG k ap rele pwojè yo konbit. Èske w ka pataje kèk nan valè sa yo avèk nou? Byen si! Pa egzanp, yon konbitis oubyen konbit la menm an valè li, gen yonn ke nou pa negosye. Premye aspè, gen m pral site la ke moun yo konnen deja, ki petèt patisipasyon, paske konbit lan li menm moun wè patisipasyon. Kolaborasyon, moun yo wè li. Men gen yonn ki rele ekite. Ou wè mo ekite a anpil fwa moun yo konfonn li avèk egalite. Ou wè jou nou gen yon pèp oubyen nou gen de dirijan, nou gen de Ayisyen ki ap panse ekitableman pou Ayiti, n ap chanje Ayiti. Ou konn kisa ekite a vle di? Ekite a vle di pandan w ap panse pou edikasyon an, panse pou sante a tou. Paske si moun nan pa gen sante li pap ka al lekòl. Pandan w ap panse pou sante a, panse ak agrikilti a tou. Paske si moun nan pa manje, li pap ka al lekòl. E pandan w ap panse pou agrikilti a, panse ak kesyon de lwazi a tou. Paske lòm pa viv san lwazi, dayè tout dezi de vi nou, se ri. Nou konn objektif lavi? Se ri. Kontan. So, nou dwe rive yon kote pou nou fè Ayisyen kontan. E dayè gen kèk peyi nan lemonn kote y ap kontwole PIB yo an lajan, gen de peyi ki kòmanse ap regle yo an kesyon de ki kantite moun, kantite fwa yon moun ri nan peyi a. Se sa moun yo kòmanse, paske moun yo kòmanse wè se valè moun ki plis bagay la, se pa kesyon de lajan. M pale de ekite, m pale de patisipasyon, kolaborasyon. M poko pale de transparans. M kwè ekite avèk transparans se 2 nan prensip konbit yo ke Ayisyen pi difisil, oubyen peyi Dayiti oubyen lidè ayisyen yo pi difisil. Si w se yon peyi ki kowonpi, ou pa ka pale m de konbit. Paske konbit se yon sistèm, se yon metodoloji, se yon pwatik ki chita sou transparans, ki chita sou ekite. Ann pran, ann retounen vè gouvènè Delarose avèk Jacques Romain. Se yonn nan moun ou pa ka pale de konbit tou pou pa ba l yon kredi atravè chedèv ouvraj sa, Gouvènè Delarose. Ebyen, ann jis pran yon pati kote yo ap pale de travay ansanm pou nou fè dlo rive nan yon espas. Èske se tout moun ki ap voye wou? Non. Gen moun ki ap voye wou, gen moun ki ap fè manje, gen moun ki ap jwe mizik. Chak moun gen yon bagay yo ap fè. E jou nou reyisi konprann Ayiti kòm yon peyi chak moun gen plas yo, chak moun gen kontribisyon pa yo ke yo kapab pote pou lòt Ayiti a, se lè sa nou pral gen yon Ayiti ke nou ap reve avèk naratif ke nou reve pou li a. E mwen menm mwen toujou di sa, ou wè mond lan la pran yon wout la ki ase frajil. Ayiti gen yon gwo wòl pou l jwe pou l rekadre mond lan ankò. E nou te fè l deja, nou fè l 200 zan de sla. Si Ayiti pa t pran endepandans nan moman l te pran l lan, jiskaprezan mwen menm avè w nou te ka fèt wi. Men selon kote nou fèt jewografikman gen dwa e nan chèn nou te fèt. E se Ayiti ki te di non sèlman nou menm nou lib isit la, pa gen pèsonn kote nan lemonn nou ap aksepte, n ap tolere moun nan chèn ankò. E jounen jodi a gon nivo de kapitalis k ap eklate nan lemonn, kote lavi moun prèske pa itil anyen ankò. Moun yo ap fè de konsomasyon, y ap pwodui de bagay k ap konsome lavi moun, olye se nou ki ta sipoze ap konsome pwodui a, se pwodui a k ap konsome nou. Ayiti dwe sòti nan sa l ye la pou nou kapab debarase nou de sa. Se misyon nou. Paske chak tan mond lan yon ti jan ale yon bò konsa. Chak tan mond lan kòmanse pèdi libète l, nan menm sa ke li ap kreye, Ayiti dwe rekadre sa. Byen di. Paske gon libète nou kòmanse pèdi la, men pwoblèm nou gen avèk sa, lè nou fin kadre mond lan, nou pa rete anndan ankadreman nou menm, nou sòti kite l. Paske fò n kapab wè, fò n deyò bwat la pou n wè. Men nou bezwen, nou bezwen, nou bezwen, nou gen moun ki pou viv tou. Pa egzanp, kesyon de dwa de fanm, jounen jodi a ou wè tout gran peyi ap pouse, pouse. Pa t gon peyi non ki te kòmanse kesyon de leadership fanm avan Ayiti. M ap pale de, m ap pale de 250 ane ki sot pase la yo. Nou se te premye peyi ki te genyen fanm yo kòm ewo nou. Fanm nan lajan nou, pa egzanp. Fanm, nou te gen fanm, nou pase fanm kòm prezidan. Etazini poko menm rive nan nivo sa. Fanm kòmanse vote depi lè kòmanse gen eleksyon nan peyi Dayiti, paske nou te wè tout moun, moun, tout moun se moun. Men yon peyi tankou Etazini, poko gen 60 an non depi fanm ap vote nan eleksyon. Sa vle di Etazini pa t nan nivo Ayiti. Men lè w gade yon peyi k ap degrade konsa, tout sa nou te kreye an tèm de valè dwazimen, jounen jodi w ap gade fason nou ap trete Ayisyen parèy nou, gade fason moun Site Solèy, moun Lasalin, moun Belè ap trete. So, se pa Ayisyen sa. E fò nou pridan. Èske m se Ayisyen? Definisyon Ayisyen, nou konn kisa Desalin te di l ye? Ha! Fò n tounen la ankò, paske anpil fwa moun nan lakoz li fèt la, li panse l son. Non! Menm jan nou di fèt pa vle di w son moun, paske moun son pwosesis li ye. Se menm jan tou fèt ann Ayiti pa vle di w se Ayisyen. Desalin te di, papa nasyon an, yon Ayisyen se yon bon papa, se yon bon manman, se yon bon frè, se yon bon sè, se yon bon vwazen. Li pa t bezwen di anyen ankò. Ou konn sa sa vle di? Si w se yon bon frè, w ap gen lanmou pou frè w, pou sè w. Si w se yon bon vwazen, w ap gen lanmou pou vwazen, pou vwazin ou. Si w se yon bon manman, w ap gen lanmou pou pitit ou, w ap fè nenpòt ki sakrifis pou yo. Pou yo viv byen, an sekirite, avèk sa yo bezwen. Sa se definisyon Ayisyen. Kounye a, si nou ap viv avèk rayiman, n ap viv kote yon gwoup moun soti pou yo pran tout richès ki gen anndan yon peyi, pou yo, ou pa Ayisyen. N ap viv kote moun pa ka mete men ankò ansanm pou ke konbit la li menm li kapab kontinye. Lè sa nou pa Ayisyen. E si menm jan w t ap di talè a, ki se Ayisyen an, li menm, Konbit la li menm li dwe wè l nan dabò eseye dekouvri tèt li, konnen tèt li e wè tou kòman l kapab pi byen vann tèt li. La m pale de yon Ayisyen ki petèt poko pa dekouvri Ayiti pa egzanp. Nou gen anpil jèn ki malerezman pa menm mache nan peyi a pou yo dekouvri ki sa peyi a genyen sou 27 mil kilomèt kare sa a. Nou se yon Ayisyen tou ki pa konn istwa l. Se yon Ayisyen tou ki pa menm konn im nasyonal li. Yon Ayisyen tou ki pa konnen non sèlman peyi a fizikman, men an tèm de sa ke l genyen kòm istwa tou. Donk, kòman ou menm kapab vrèman pale avèk Ayisyen sa a ki non sèlman pa konn peyi a fizikman, ki pa konn istwa l, kòman ou kapab ede l nan mesaj ou, oubyen nan sa w ap antreprann kòm diferan aktivite konbit ke w mennen yo, kòman ou kapab ede Ayisyen sa a non sèlman pi byen konnen, pi byen dekouvri peyi l, pi byen konnen istwa l pou ke li kapab pi byen vann yo? M santi nou, m santi nou degrese. Degrese sa vle di lè w fè bak nan yon bagay. Nou pa pwogrese. Pwogrese e degrese. Poukisa m di sa? Paske m sonje sa fè 3 zan, Le Paradis Haïtien te gen yon ti reyinyon kote n t ap pale de estrateji. Emisyon an, tout moun konnen Le Paradis Haïtien, misyon l se egzakteman se fè Ayisyen viv Ayiti. Paske Ayiti se yon jwayo. Se tankou n ap viv nan yon paradi, sa fè nou pa rele l le paradis haïtien. N ap viv yon paradi, nou pa rann kont sa nan sa n ap viv la la. E yonn nan misyon ke le paradis, yonn nan pwogram, yonn nan pwojè ke l t ap kòmanse travay sou li, alepòk, sa fè dezan, twazan, se fè Ayisyen kite zòn yo, vizite lòt kote nan peyi a. Se vrèman fè pwomosyon pou yon touris lokal ann Ayiti. Si w pa konn yon bagay, ou pa ka chanje l. Si nou pa konn Ayiti, nou pa ka chanje Ayiti. E se yonn nan premye bagay ke Le Paradis Haïtien t ap travay sou li. Men jounen jodi a, nou pa ka kite Lwès la pou nou al Kot Dezakaden. Nou pa ka kite Lwès la pou nou pase Matisan pou nou ale, pou nou ale Jakmèl, pou nou al Jeremi, pou nou al Pestèl. Se de bèl kote. Pestel sa ke nou ap pale la, m konnen moun ka ri paske m ap pran egzanp san. Se te tèlman yon trè bèl kote, m pa pral di l pi bèl ke California, akoz jan fason moun yo ap di l. Men an reyalite, ann di, m pa konn si w al Pestel oubyen w wè yon foto Pestel deja. Pa gen okenn kote nan lemonn k ap gen yon kote konsa, pou sèlman ti kwen sa sèlman, pa t jenere ase de resous pou rès, m pa konnen, lòt 20, 25, 26 mèt mil kilomèt kare sa. 27 mil. Non, rès la, m ap pale de rès la. Rès Pestel la. Rès Pestel la. Ok. pa t kab viv de li, sèlman ti bout sa. E sa w wè Pestel la, se li menm lè w rive nan Dàmmari ou wè, ou rive nan Endyeno ou wè, ou rive Okap ou wè, nou pran ti kras labadi. Ti kras labadi sa ke nou bay lemonn, lemonn fin fou pou li a. Ki se plizyè milye de moun k ap sòti patou dan lemonn pou vizite labadi a, pa menm 1% de sa nou ba yo, de sa Ayiti vo, de sa Ayiti ye. Sa vle di Ayiti a se yon richès an li menm. Yon Ayisyen, ann di, se yon pwens menn, se yon sipèsta. Ou yon paspò ayisyen, lè w rive yon kote pou ta plake l yon kote, fòk moun ta kanpe pou salye nou wi. Men jounen jodi a ou wè yon moun avèk yon paspò ayisyen l ap kache l pou l ap vire do a pou moun pa wè l. Se la nou rive. Pandansetan, paspò sa se yon paspò pou w rive yon kote pou di mwen se Ayisyen. Tèlman nou ap viv, nou gen richès, e kisa zansèt nou yo kite pou nou an tèm de eritaj, e sa nou genyen jounen jodi a pou nou ta pran pou nou ta devlope. Men nou pa konn valè yo. Dèfwa la ou wè de Ayisyen ki ap kouri kite lòt peyi a, men kisa k fè Ayisyen ap kouri konsa tou? Ayisyen se yon pèp nou pa t fèt pou nou viv lòt kote non. E sa k fè Ayisyen se yon pèp ki trè nostaljik wi. Majorite moun k ap viv nan dyaspora la, moun yo pa alèz non ann di. Moun yo anvi tounen lakay yo wi. E ou wè sitiyasyon n ap viv ann Ayiti la jounen jodi a, dyaspora plis soufri l ke moun ki ap viv ann Ayiti. E m ka bay moun done sou sa. Paske m swiv bagay yo, m gen ase de, m gen done. Paske w ap gade nan menm nan nivo de plenyen sou rezo sosyo. Ou konn kiyès ki plenyen plis sou rezo sosyo? Dyaspora. Ou wè moun k ap viv bagay la li menm, li fon jan l ap viv li. So fò n chanje Ayiti sa. Fòk Ayisyen gentan viv Ayiti. Nan menm kesyon viv Ayiti sa ki se dekouvri a nan premye pati a, n ap pale tou, ou t ap pale talè, ou te fè yon apwòch de aksesibilite, nan sans ke diferan kote moun yo ka pase pou yo al dekouvri peyi a nan li menm. Ou te pale de Matisan, ou te pale de Côte des Arcadins, ke nou konnen wout sa yo trè difisil daksè nan moman. Donk kounye a, M ap pale tou, nan menm dekouvri sa, de anvi Ayisyen an genyen tou pou l dekouvri peyi l. Paske lontan, m sonje nan peryòd vakans, anpil timoun te konn trè kontan lè yo pral nan vil pwovens yo, nan kan, nan diferan bagay konsa yo, pou yo menm, se te vrèman yon bon moman bonè pou yo t al dekouvri peyi yo, manje mango, benyen nan rivyè. Men kounye a se envès la. Se moun ki nan vil pwovens sa yo ki sitou vle vini Pòtoprens. Donk anvi sa a pou moun yo te dekouvri Ayiti a, pa genyen l ankò. Donk se pa sèlman avèk aksè yo ki pa genyen, men anvi a pèdi. Donk kòman vrèman konbit la ka ede moun yo retounen gen anvi sa pou yo dekouvri peyi a, konnen tèt yo jan w t ap di a, ak listwa yo. E jan m te di a ankò, apati de sa yo, pou yo kapab non sèlman pi byen vann peyi a bay tèt yo e bay lòt moun tou, e wè kòman nou kapab, apati de tout bagay sa yo ke nou anmagazine an tèm de savwa sou peyi a, pou ke nou pi byen vann peyi a nan rès mond lan. Gen yon bagay ki rive sou nou. Pa egzanp, ou konnen Ayiti se yon peyi ki toujou rate yon ansanm de evolisyon k ap fèt nan mond lan. Nou jis rate yo. E lè ou rate yo, gen youn lè l rive sou an reta, kòmsi lè w tonbe sou li, ou vin egare sou li. E jounen jodi a, w ap wè Ayisyen plis ap chache pou l sanble avèk yon lòt moun ke l se Ayisyen. Pandansetan, sa mond la ap chache, mond la ap chache Ayisyen an li menm. L ap chache Brezilyen an. L ap chache divèsite a. Se li l ap chache. Men kounye a w wè Ayisyen an ki ap eseye vann yon lòt bagay. Youn nan pi gwo erè ke m panse nou fè, se egzakteman sa w t ap pale a, se kòman nou panse devlòpman nan peyi a. Se peyizaj la Ayiti a. Kisa Ayiti a ye? Ayiti a se Ayiti a ke Mikaben li eksprime nan yon mizik la. Ayiti ke ou gen nostalji pou li a, se nostalji sa k t ap travèse Belo lè l te retounen nan lakou a, nan mizik lan, gad kijan lakou a kraze a. So, lè Belo a te piti lè l al nan vakans, sa l te ye? Se kouri, manje mango, benyen nan larivyè, moute milèt. Se tout sa yo ki, e tout ansanm sa yo ki Ayiti a. Men jounen jodi a nou panse kòmsi Ayiti se posede pa egzanp yon telefòn ki gen, se yon smartphone ki gen entènèt sou li. Sa se pa Ayiti. Nou kapab toujou apwoche nou vè mond lan pandan nou ap sovgade sa ki fè nou orijinal la. Se sa k fè challenge ki gen jounen jodi a avèk de lidè tankou nou ki vle ou pa vle ki pral dirije peyi a. Sa fè gon retisans la. Se kòmsi gen de moun ki la k panse kòmsi yo la pou avi. Non. Vle ou pa vle, lidè ki la jodi yo, se yo menm ki pral mennen peyi a. Li ka pa mwen menm, li ka pa ou menm, e l ap nou menm kanmenm. Li pa oblije, pase mennen peyi pa vle di o nivo de gouvènans etatik tou sa non, se nan tout aktivite w ap fè ou patisipe nan devlòpman peyi a. E se sa nou kòmanse fè jounen jodi a la. Sa vle di, nou gen yon challenge devan nou ki se redefini Ayiti a. Redefini Ayiti a nan jan nou vle l la, epi redefini kesyon rèv ayisyen an tou. Sa se yon bagay ke nou te pale lontan, ke nou dwe kontinye repale sou li. Rèv ayisyen. Sa vle di nou gen 3 bagay. Redefini sitwayènte Ayiti a, kisa yon sitwayen ayisyen ye? E pou jwenn sitwayen sa, ki kantite envestisman pou fè pou jwenn li? Paske si w di konsa w bezwen yon ti patriyòt, fò w konn kisa ki fòme yon patriyòt, kisa pou w fè pou jwenn yon patriyòt. Gon tout travay pou fè. Sa k fè jounen jodi w ap tande moun yo ap pale tout tan de sivik e moral kòmsi yon ti liv ki kite nostaljik nan sistèm edikasyon nou an. Paske ti liv sa te ba w yon ansanm de bagay ki pèmèt ou konprann kisa ki peyi w, kisa ki drapo w. Men jounen jodi a ou prèske pa jwenn bagay sa yo. Se kòmsi n ap fòme des citoyens à la vitesse de la lumière. Nou pa kapab. Poukisa? Ou konn sa k fè nou tonbe nan sa? Se paske mond lan prale kite nou. Nou bezwen fòme moun rapid ki pou al travay Ozetazini, ki pou al fè yon ta de bagay, fòme nès, fè yon ansanm de bagay. Men kilè n ap travay pou moun pou Ayiti? Se kesyon an sa. E m pa kwè n gen repons lan. Men pandan n pa gen repons la, fò n travay chak jou pou repons sa. Ki se, lè w gen yon ti peyi, mwen menm m toujou ap panse konsa, paske pa bliye m di w mwen nan domèn devlòpman, m etidye devlòpman kominotè, m panse global. Poukisa m gen yon peyi ki gen, m kwè nou gen 530 seksyon kominal konsa an Ayiti? Otomatikman premye bagay m panse, se 530 lekòl nasyonal minimòm. Poukisa nou an 2022 pa genyen, gen de seksyon kominal pa gen menm yon lekòl nasyonal? Lè sa nou pa panse peyi la. Poukisa nou gen anviwon 145 komin nan peyi a, m pa tou konnen m bezwen 145 lekòl pwofesyonèl pou pi piti? Paske se la ou pral fòme sitwayen an. Poukisa m gen 10 depatman m pa konnen m gen minimòm 10 kanmpous inivèsitè e leta, m pa pale de prive la non, m ap pale de leta. Apre sa prive ap vini pou fè lòt envestisman yo. Men tout tan n pa ka panse makwo konsa. M toujou di moun yo think big, panse gwo, panse makwo, men fè ti aksyon mikwo yo tou, mezo yo tou. Mwen menm avèk ou nou pale anpil gwo lide tout tan, men nou pa nwi pou nou desann la, nou pran de twa jèn la n al fè yon similasyon bale yon lari. Sa se ti aksyon mezo a. Men nou konnen makwo a sa l ye se fòme yon Ayisyen k pou gon relasyon avèk anviwònman l, pou l konnen si l jete po dlo sa la, non sèlman l ka brile k ap kraze mond, k ap kraze peyi a, men si yon moun pase li menm glise sou li, li ka rann moun sa l depanse kòb li pa genyen lopital. E moun sa k depanse, se yon chèn wi, alò fò moun yo konprann, ou wè, gon tèm, Marc-Alain Boucicaut, m ap ba l kredi sa la, ki pale anpil sou kesyon de ekosistèm. Fò n fè tout timoun yo konn sa k rele yon ekosistèm wi. Yon ekosistèm se nou tout ki anndan l k ap jwe wòl pa nou an wi. Ou wè si gen yon moun ki glise deyò a la, m pa menm konn kiyès li ye, k fè yon aksidan deyò a la, li al depanse yon kòb lopital ke l pa t genyen, kote m chita la, mwen menm mwen enpakte negativman de sa. Fò m aprann sa menm si m pa konn moun nan. Se sa k rele ekosistèm nan. Tout moun ap jwe wòl pa yo a. Kounye a la, konbit la li menm kisa l ba w kòm valè? Se travay pou tout moun ki nan anviwònman an, tout, m p ap menm pale moun sèlman, tout espès ki nan anviwònman. Paske nan konbit nou pa wè moun sèlman. Nou konnen bèt yo la, nou konnen pye plant yo la, tout bagay yo la. Pou nou fòme yon bon ekosistèm pou moun viv. E m kwè se la nou bezwen rive. Aksyon ke nou dwe poze yo jounen jodi a, se pa neglije panse gwo, men pa neglije fè ti aksyon ki pi piti yo, pou nou kapab rive kote nou dwe ale a. E se egzakteman konbit sa pou nou fè li, fè l nan edikasyon, fè l nan sante. E lè m ap di fè l, fè l dèfwa w ap di konsa, Robia sèlman ap di fè, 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 men l pa di kòman. Ya, jisteman, e la m ta pral vini. Li pa di kòman. E la m ta pral vini. W ap pale de kòman e aksyon. Donk, sètènman, kòman an se aksyon. Evidaman ke l pral. Dèfwa nou jwenn kòman yo. Nou jis, kesyon de koripsyon an. Ann pran le ka de edikasyon an. Men, ban, jis avan tou ke w tou elabore sou sa, ban m tou poze w avan dènye kesyon an. Avan dènye kesyon an, ki sètènman nou prale nan kòman sa a, sou aksyon ki poze. Sètènman ou menm, ou pa sèlman ap preche avèk pawòl ou, men w preche avèk egzanp tou. E youn nan meyè fason pou preche avèk egzanp, se aksyon pou poze. Nan diferan inisyativ ke ou menm w ap pran yo, ki sètènman, anpil fwa, pou m pa di tout, dekoule de konbit la tou. Donk aksyon sa yo ke ou menm w ap poze yo, kòman yo menm yo kapab kontribiye tou nan pi byen e konstwi naratif ayisyen sa a? Bon, ann pran le ka de Ann pran le ka Site Solèy, pa egzanp, kote m grandi, e ke nou poze anpil aksyon ki wè avèk valè e prensip konbit yo, men ann pran yonn ke petèt moun k ap tande, k ap gade nou la, konnen. Pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy. Site Solèy se yon kote ki gen anpil pwoblèm. Nou gen pwoblèm sanitè, nou gen pwoblèm edikasyon, nou gen tout kalite pwoblèm yo, anviwònman, tout pwoblèm yo. Men lè w vini avèk yon bagay bibliyotèk, nan kote konsa, nou konnen yon pakèt zanmi m ki byen fòme, ki di monchè Robillard, e jiska kounye a la w ap santi yo gen rezon, men yo pa gen rezon vre. W ap santi yo gen rezon, yo di monchè poukisa w pa fè tout bagay sa pito pou nou te mobilize fon pou nou bay moun yo manje pito. Men sa moun nan pa konnen, lè w bay yon moun manje, nou bezwen manje pou n viv, men nou pa viv pou manje. E nou bezwen viv pou n kreye manje, pou n fè manje. So, pwoblèm ki gen nan Site Solèy sa, gon pwoblèm chomaj, pwoblèm ensekirite, tout kalite pwoblèm sa yo, ebyen lè jèn sa yo t ap chita ansanm, ke mwen m te fè pati yo, nou di ann vin a yon pwojè bibliyotèk. Men nou te konsyan ke nou pa gen mwayen ase sifizaman pou nou menm nou fè l. Men nou konnen nou kapab fè l parapò avèk si tout moun mete men yo nan lespri konbit la. E nan mwens ke 3 zan alepòk, nou te gentan ranmase anviwon 26 milyon goud, wi, pou yon pwojè ki t ap koute anviwon 50 milyon goud. E pwojè a gentan rive nan 60 pousan konstriksyon li. Tout sa se pouvwa konbit la. Ou konn kisa l ye? Se timoun ki pral nan bibliyotèk sa k ap bay 5 goud, 10 goud. Se granmoun nan, se moun ki pa konn li a. Se moun ki nan konfli antre yo nan kominote a k ap met kòb yo ansanm pou yo konstwi yon bagay. Konn sa k pase Ayiti? Nou pa kreye byen an komen. Sa k fè nou pa pwoteje byen an komen? Oubyen nou manke kreye byen an komen. Endepandans nou deja se te yon byen an komen. Ok. Nouvèl jenerasyon sa yo. Ou wè endepandans lan, w ap wè Ayisyen gon dènye bagay li pou l di w Ayisyen m ye wi papa! A se bagay nou gen an komen paske w ka di l m ka di l tou. E nou tou de nou dwe batay pou nou toujou rete Ayisyen. Ok. Men, senbòl konbit bibliyotèk Site Solèy la, se zòn ki plis majinalize anndan peyi a. Nou t ap chache 10,000 donatè, nou te gentan rive nan 6,000. Nou di si 10,000 moun ka met ansanm pou konstwi yon bibliyotèk nan Site Solèy, pa gen okenn rezon pou 12 milyon Ayisyen pa ka met ansanm pou rekonstwi Ayiti. So Site Solèy t ap kreye yon semans de sa nou reve ann Ayiti a. Bay timoun Site Solèy edikasyon jounen jodi a, n ap pale de 150, 200, 300, 1000 timoun ki t ap konnen gen yon bibliyotèk ke yo ka rantre, yo jwenn yon liv oubyen yo jwe, oubyen yo gade yon fim edikatif, yo jwenn tout sa yo bezwen k ap ba yo zouti pou yo afwonte lasosyete. Sa se petèt yon zouti kolektivman moun yo mete resous pou yo fè l pou jenerasyon ki ap vini an e pou yo tou. Sa se petèt yon bagay pratik ke nou fè. An nou gade yon lòt bagay ankò avèk konbit la. Lè nou gade nou wè kantite moun nan sistèm sanitè la ki gen pwoblèm. Men anpil fwa kantite aksidan k ap fèt. M ap tounen ankò nan 4 priyorite majè ke nou gen nan peyi Dayiti yo. Nou te pale de kominikasyon, m pale de edikasyon, m pale de sante, te gen yon lòt, m te. Sekirite. Sekirite. Ebyen kesyon kominikasyon, ou konn kisa l poze? Tèlman gen aksidan k ap fèt nan peyi sa. Men nou tèlman gen de lòt pwoblèm ki krisyal pou nou, pa egzanp, ensekirite alimantè la, kantite moun ki p ap travay, kouvri bagay sa, nou pa pale de statistik sa yo souvan. Men, youn nan bagay ke nou menm nou eseye fè, nou di oke, si n ap plede di moun men ki konpòteman pou gen, poukisa nou menm nou pa bay san nou? Moun tankou m, konbyen fwa m bay san pa ane? Nou vin remake ke nan ekosistèm sa, nou fè pati de pwoblèm nan tou, paske nou manke bay sa nou dwe bay, sa k pa pou nou. Imedyatman m gen plis ke 7 lit san nan kò m, rès la pa pou mwen. Si m kenbe l, m s on mechan. Men m vin konprann sa. E non sèlman nou konprann sa, nou mache konvenk lòt moun ki pou konprann sa tou. E jounen jodi a ou gen Konbit 100 pou 100 pa egzanp ki kreye. Ki kreye, ki kòmanse ap sansibilize moun, e kounye a la ou gen yon gwoup jèn ki bagay ki pa t janm konn fèt nan peyi Dayiti paske yo pa edike nou sou sa, ki kòmanse konsyan chak 2 mwa, chak 3 mwa, pa 2 mwa men chak 3, 4 mwa, yo gen yon randevou pou y al bay san pou ede sove lavi moun men yo pa menm konnen menm. Sa se yon egzanp, m pran 2 egzanp sa yo, sitou afè de bagay konbit 100 pou 100. Ou wè si yon jèn ka al kouche sou yon sivyè pou l bay yon pochèt san pou l sove yon moun ke l pa menm konnen, li ka fè nenpòt ki lòt bagay ankò pou l ede sove Ayiti. E nou kwè sa se yon senbòl li ye. Kounye a, ann pran yon lòt bagay ki soti nan sfè pa nou, yon lòt konbit ki fèt, pa egzanp, moun pa konn sa l ye, paske se Leta ki fè l, dèfwa nou inyore konbit Leta yo. Ann pran le ka de dyaspora avèk edikasyon ann Ayiti. Nou t ap pale de sistèm edikasyon k pa bon. Ou pa konnen gen yon gouvèneman ki te vini ki te di konsa, oke, kòm nou gen yon resous nan peyi a ki ase limite, ann nou gade si dyaspora ka ba nou yon ti kòb anplis pou n fè pi bon sistèm edikasyon ki genyen an. Sa se yon konbit, wi, li te lanse la. E li jwenn kòb la, wi. Dyaspora bay li, wi. A chak transfè ke dyaspora fè voye ann Ayiti, yo pran 1 dola 50 pou edikasyon. Sa se pa egzanp youn nan konbit ke nou fè ki te kapab chanje sistèm edikasyon ayisyen an. Si konbit sa te mache, te fèt nan tout transparans, lekòl sa yo te konstwi, pwofesè yo te touche, timoun yo te jwenn tout sa yo gen bezwen. Donk, si valè konbit yo te rantre. Te rantre, egzakteman. Yo itilize tèm nan, yo itilize sa li a pou yo jwenn resous la, men pou yo depanse resous la kounye a la, yo pa fè l avèk valè yo. E ou t ap pale de la jenès, e se vrèman bon moman, se dènye kesyon an tou, pou ke nou ta kapab mande w. Sètènman aksyon w yo anpil, sa w ap di yo anpil. Men nou t ap renmen sètènman ke w eseye rezime vrèman nan tout sa w di yo, on konsèy pou lajenès. Kisa l t ap ye? M vle gade yo. Lè w ap pale de lajenès, w ap pale de diferan gwoup anndan yon kategori. W ap pale de timoun ki pi piti yo, jiska moun ki petèt gen 35, 40 an yo. Pou timoun ki pi piti yo, ki gen 0 jiska 17 an yo, m vle di nou eskiz. M vle di nou eskiz paske sa nou ap viv jounen jodi a nou pa merite l. Paske jenerasyon pa m nan e jenerasyon avan yo, nou te dwe fè mye pou w gen yon peyi ke jounen jodi a w ap panse nan yon lòt nivo pou li, men w pa ta sipoze ap panse pou sekirite, pou edikasyon, pou manje. Sa pa t responsablite w. Sa se yon bagay nou te dwe rezoud deja. Eskize. Pou lòt moun, jenerasyon ki nan laj mwen yo kounye a la, mwen vle di yo, mwen menm mwen wont tèt mwen. M santi m manke vo Ayiti sa m ta sipoze vo l la. E m si ke nou menm tou, nou wont tèt nou. Nou gon malè ki pandye sou do nou la. Nou riske pou nou pase, pou nou rate jenerasyon nou, nou rate pasaj nou. Mesaj la jounen jodi a pou nou, m konnen nou son pakèt moun kreyatif. Nou kreye anpil antrepriz, nou kreye anpil òganizasyon. Men tout sa yo se de bagay k ap kreye dan de lye diferan, dan de sfè diferan. Men tout tan nou pa mete yo an rezo pou bay yon rezilta kolektif pou peyi a, se tankou jan yo di a se wòch n ap voye nan lanmè. Nou gen yon responsablite pou nou ranfòse lyen sosyal yo, pou nou travay plis yonn ak lòt e pou nou kreye de pi gwo bagay, non sèlman pou nou ede jenerasyon ki ap vini an, pou nou make pasaj nou. So nou gen yon responsablite. M konnen li di. Anpil fwa menm kanpe nou pa ka kanpe nan pwòp peyi pa nou. Kèlkeswa kote w ye. Wè si w kanpe la, si w an Ayiti w ap tande m la, la pou yon bagay. Make sure chak jou ke w fè yon bagay pou w make tan w. Dayè ou pa menm konn pou konbyen lè w la. Wè si w deyò peyi a, deyò pou yon bagay. Pran tan w, envesti nan tèt ou. Paske ou gon peyi k ap tann ou, ou gen yon pakèt moun ki ap tann ou. E se mesaj mwen pou yo. Mèsi. Mèsi anpil Louino. E nou te vrèman kontan akeyi w sou plato a. Anpil pawòl di. E mwen vle raple piblik lan tou ke pawòl Louino yo te vrèman enspiran. E l te montre nou ke pi bon naratif sa ke nou menm ap eseye chèche pou Ayiti a, li nan Ayisyen an. E youn nan meyè zouti ke nou kapab itilize pou nou jwenn, pou nou konstwi pi byen, pi bon naratif sa, se lèt Ayisyen. An nou eseye konstwi Ayisyen an dabò e wè kòman Ayisyen sa li menm li kapab konstwi peyi l. E nou te vrèman kontan avèk ou nan emisyon Dekouvri, Konnen, Vann Ayiti. E nou dwe konnen ke emisyon sa pa t ap posib san patenè nou yo. E patenè sa yo anpil e mwen vle site yo pou nou. Pou, nan fon kè nou, kote nou ap gade nou an, ka bat yon bèl aplodisman pou yo. Haiti Brand, Kolabo Branding, genyen Spatitude ki yo menm ki filme nou, genyen JL Makeup ki ban nou bon ti makiyaj, genyen tou Gwoup Konbit, genyen Seven Pixel, gen Gensly ki yo menm toujou avèk nou pou rann emisyon sa yo posib. E Banj tou ki toujou sèvi avèk espas li a pou l mete emisyon sa disponib pou ou. Donk mèsi tout moun ki te branche e nou vrèman di w a la pwochèn.